Non pa nan peyi w men, gen mizè pou pase men. Nèg yo fè m sonje Ayiti plis ke jan m sonje Ayiti a wi men, wè. Nèg yo fè m sonje Ayiti plis ke jan m sonje Ayiti a men. Nou gen mizè pou pase lè w pa nan peyi w men. Nèg yo desann kanson yo nan tèt mwen men. Yo desann kanson yo nan cheve m men. Fontèn nan deja long deja wi. Yo fè fontèn nan vin pi long. Sa m pral fè, m pap fè cheve a ankò non, m ap kite l wo men. Sa m fè a, m al kite l wo, m ap sèlman fè ti arebò yo, epi kite anlè a byen wo. Epi, that's it, man. M pap fè cheve a ankò men. So, tout ti mesye m yo Ayiti, m sonje nou. So, what's up guys? Welcome to another vlog. Nou konn sa l ye deja. Non pa m se Wandji. Epi, jodi an, m deside m fè videyo sa paske m gen plizyè semèn ke m pa pibliye foto sou chanèl lan, m di. So, fò m big up nou mesye, paske m remèsye nou anpil pou tout love nou, tout sipò ke nou ban mwen, epi pou tout kòmantè ke nou toujou ap fè, kòmantè pozitif. So, big up guys. Jodi an m vle pale, m vle fè ti videyo sa ansanm avèk nou paske m pa al travay, madanm mwen non plis li pa travay. Aktyèlman la se nan salon l lan m ye. Manzè gen yon salon de beauté. Epi pou plis privasite, m di ban m desann, nou ret anlè, m di ban m desann, m kapab jwenn plis privasite, m kapab fè videyo a, m pataje videyo a ansanm avèk nou. Epi, m ap mande nou eskiz paske gen anpil machin k ap pase devan anfas lan la. Epi gen yon boulanje nan kwen an la nou tou k ap fè bri, m pa konn, y ap moulen farin, pil bagay. So, m mande nou eskiz pou sa, mesye. Ou konprann sa m ap di nou an? E big up tout bèl ti medam k ap kite kòmantè nan Instagram, sou Facebook. M kontan pou kòmantè pozitif ke n ap kite, tout bèl kesyon ke n ap poze yo. So, kontinye konsa, mesye dam. Jodi a, m vle pataje videyo sa paske m gon zanmi m ki poze m yon kesyon, li di m kòman yo trete nou antanke Ayisyen isit o Meksik. Isit o Meksik, m kapab di nou, yo trete nou trè byen. Espesyalman paske nou se nwa. M pap di nou ke isit pa gen rasis, m pa ka di nou ke pa gen yon grenn rasis. Paske li enposib pou rive nan yon peyi pou pa jwenn rasis ladan l. Men, yo vrèman apresye nwa isit o Meksik. Sitou pou medam yo, pafwa medam yo ap poze w kesyon, y ap di w èske zouti a gwo, depi m di w zouti a konn sa m ap di a, ou pa bezwen fè m ale pi lwen ke sa. Men yo toujou ap mande w èske zouti a gwo, èske kòman bagay yo, ou konprann sa m ap di w lan. So, medam yo apresye nwa isit anpil men. Medam yo apresye nwa. Depi se nwa yo rive, sitou bo ti gason ou fre ou bagay sa yo, se fanm k ap tcheke w, ou konprann sa m ap di w lan. Mesye yo tou, yo toujou gen, m kab di yo gen yon kiryozite yo bezwen, yo bezwen chache lakay ou paske yo bezwen konn ki kote ou sòti, ki moun ou ye, kòman ki kilti, kòman kilti an ye nan peyi ou, bagay sa yo. Yo toujou vle, e menm jan nou avèk nou menm lè nou an Ayiti, depi moun nan se blan li ye, se etranje li ye, nou toujou vle apresye l, nou toujou vle apwoche l pou zanmi n ka wè n gen zanmi etranje, bagay sa yo. E konsa yo fè l isit tou. Paske m isit yo toujou ap envite m pou m al manje, envite moun al nan restoran pou n fè ti sòti, zanmi madanm mwen, tout bagay sa yo, fanmi madanm mwen. Pa egzanp, yè, m pase yon bèl moman avèk fanmi madanm mwen, matant, matant, tonton, kouzen, kouzin. Nou pase yon bèl moman, n byen pase l menn. Ou konprann sa m di w la? Fè yon bèl fèt familyal menn. So, m santi m fyè menn de sa menn. Sa vle di depi w rive isit fè respè w, just fè respè w, w al travay, ou vin sot travay, ou poze w, ou respekte tout moun, bay tout moun love, w ap wè w ap byen viv, yo byen apresye w menn, byen akeyi w, ou konprann sa m ap di w lan? Yo renmen nwa anpil. Isit ankò, e sa ki pi bon an, a m di nou sa deja, medam yo vrèman renmen nwa. Yo vrèman, vrèman renmen nwa menn. Si w konnen ti jènjan yo di a ou vle melanje, ou konnen medam yo n pap renmen sa. Men medam yo tou wi, paske medam yo, lè n rive isit, yo toujou ap fè felisite, yo toujou ap felisite ayisyèn nan sans sa. Ayisyèn gon bèl fòm, ayisyèn gen bèl fòm. Fanm ayisyèn bèl anpil menn. Lè w rive isit o Meksik, ou rann ou kont de sa anplis menn. Paske majorite meksiken yo, yo gwo pans, gwo bagay. Lè w rive w gade ayisyèn yo, bèl tete, bèl lestomak, bèl ti vant pla, bèl bouda. Yo renmen sa anpil lakay ayisyèn menn. So, yon ayisyèn ou yo rive isit, w ap gade w ap wè, y ap flate w anpil menn. Epi mesye yo, ti jèn yo rive isit, yo toujou panse ke ou gen bèl zouti nan men w. Paske se lefètke ou se black, yo di ou gen bèl zouti nan men w. Medam yo dèyè sa, yo renmen sa anpil. So, depi ou rive isit, isit o Meksik, yon lòt bagay ankò, isit o Meksik gen anpil lye touristik, man, anpil bèl kote, man, pou vizite. Sa fè m pral fè anpil vlog, m pral pibliye yo sou chanèl lan. Nou kapab wè bèl ti kote sa yo, ke nenpòt lè ke n vle vizite Meksik, just gen kote pou n ale, man. Sitou, mi kote prefere m se yon kote ki rele Cancun. Cancun se yon kote bèl otèl, bèl plaj, bèl bagay. So, li, peyi a fre, man, peyi a bèl. M renmen peyi a, man. Mwen menm sa e pwen de vi pa m. M renmen peyi a, peyi a cool, bro. Paske mwen menm depi lontan m te fanatik Brezil, man. M ap di Brezil, Meksik. M te fanatik Meksik. Medam yo bèl. Peyi a bèl. E nèg yo te konn ap jwe byen tou lontan. Fò m kapab di nou sa, Meksik te konn ap jwe byen lontan. M pa konn sa k pase Meksik. Meksik tonbe sou bouda. Malgre ke yo genyen nou nan koup ki sot pase a la, koup dò a. Yo genyen nou, men byen si, m kwè ke sa se yon, se pyèj yo fè, se yon koken yo fè. Menm jan nou di la trampa. Sa se koken yo fè, paske penalite sa ki fè yo genyen nou an, li pa vrèman, li pa t penal, se abit la ki bay penal sa. Men lefètke Ayiti te anfas Meksik, m te oblije al pou Ayiti, men nan kenenpòt, ak kenenpòt peyi Ayiti ap jwe a, m toujou al pou Meksik. Ak kenenpòt peyi Meksik ap jwe a, m toujou pou Meksik. Paske se yon ekip ke m renmen anpil, man. So, mesye, m espere ke n kapab abòne sou chanèl la, n kapab like videyo a, n kapab pataje avèk ti zanmi nou, ou konprann sa m di an, nou kapab gen yon bèl fanmi sou chanèl sa. Paske m gen pou m pataje plizyè bèl videyo, bèl lye touristik, bèl mouvman o Meksik, ou konprann sa m di nou an, kenenpòt kesyon ke n genyen, poze n kesyon nan kòmantè, fè kòmantè, kite kòmantè pou nou. Epi, big up, one love tout moun. M pap bliye di nou tou, nou gen yon paj ke nou kreye ki rele Proud to be Haitian. Sa vle di se yon paj ki konsènan peyi Dayiti. Ou konprann sa m ap di nou an? M pral kite l nan link lan, m pral kite link lan nan deskripsyon an, nou kapab like paj lan. Epi tou, nou kapab an kontak tout ti mesye, tout ti medam, bèl moun mwen yo, big up pou nou, one love, epi n ap pale.